Kòman l fè 7 è 10? M dwe fini a 7 è, a la rigè, petèt 7 è 30. E wi, e wi. M pa dezòd. Sepandan, gon pwen si m touche l la, m dwe fini l. M bay 3 pwen, men gen 2 ladan yo, si m touche l, m dwe fini l. Kisa nou deside de konsantman a pèp la, ou menm kòm pastè la, m pa menm lele sanba, se sa nou di l fè l ap fè li menm, men lè nou di l la l ap kanpe. Si nou vle, si w vle ban m 30 minit, m ap fini. Oubyen m kite l pou demen si Dye vle. Kòm pou n santi se onksyon m an alèn. Men si w vle m kanpe, m ap kanpe, je remets le micro. Oubyen m ta fin 2 pwen an. Men pandan m ap fin 2 pwen an, gen liberasyon m pral fè anndan 2 pwen an. Paske fò m brize alyans sa yo. Depi m pale de yo, m pral di sa yo ye, depi moun yo la, m ap fè avanse. E e pa depi yo la, yo la. Kisa w deside, pastè? Alò, li gen 2 aspè ladan li. Ou se otè chaj ou konnen l genyen deja, e vi avèk dirabilite oubyen nonb de tan ou konnen l ap pran. Donk, ou antren pou evalye tan an pa rapò avèk lè nou gen anfas nou la. Donk, toutfwa, donk, ok, si ou konnen 30 minit la, l ap valableman pou pòte avèk satisfaksyon kongregasyon an. Bon lè, 30 minit. Jiska 30 minit la. Oh, sa di pas? Pran 30 minit. Bon, pi gwo chèf la pale toujou. Mwen ti chèf ou ye. Ok. Bon, chèf pale. Ou konnen lè w konnen w gon gwo frè deyò, ou pral epi ou pa ou nèg atake w, ou konn gran frè a deyò epi ou ouvè kò w. Ou pa ka fè anyen non, ou konnen w gon gran frè. Ann ale. Alyans jenerasyonèl. Brèf, alyans jenerasyonèl la, m te di w talè a, tout alyans granparan fè, li jenerasyonèl dan la spiritualité. E sa ki fè anpil paran konn fè tò ak tout yon jenerasyon san pou otan ke yo pa rann kont si yo fè tò avè l. Defwa, yo pa konnen sa yo pase kòm kontra ak espri a. Èske espri a pran l sou tout dire fanmi an? Yo pa konn sa non. Paran konn mouri, li kite yon chit pou jenerasyon l. Se ki fè, gen de jan w wè lavi w prale, se yon bagay ki sot depi 30 an. Swiv mwen, swiv mwen, swiv mwen. Yon gran paran w te fè, te siyen kòm pak a yon demon. M gen yon demwazèl, yo pote ban mwen lakay mwen. Epi kou yon demon monte l. M di demwazèl la, kòman w demon, m di demon, kòman w rele? Demon an di men, m rele Èzili Freda. Mèsi lòm de Dye. Demon an di m se papa l ki te fè kontra avè l. Sa pa gade m aprèmidi a. Kisa papa w te fè kòm kontra? Humm! Sa pa gade m nan ki zòn. Amèn, amèn, amèn. Sa pa gade m ak ki demon. Sa pa gade m tou ki rityèl ki te fèt lò seremoni an. Men gon grenn bagay ki konsène m aprèmidi a. Lespri du Seigneur est sur moi. S'il y a des captifs parmi nous, qu'ils soient libérés au nom de Jésus. Amen, amen, amen. Gen alyans ki fèt nan yon fanmi, li lye ak maladi, li lye ak povrete, li lye ak moun ki pa ka fè pitit, li lye ak moun ki pa ka marye. Li lye ak pa ka anyen. Gen ak demon. On granparan fè yon alyans. Alyans lan lye ak nati demon an. Se yon kontra ke l te fè ak yon movèz espri li te konn sèvi. Yon ki nan jeneyaloji a ki yon gran patriyach pastè. Epi l fè alyans la avè l. Mwen di w ke alyans ki fèt nan la spiritualité antre yon granparan e yon espri, li jenerasyonèl. Se ki fè, Jodi a, ou wè yon fanm, lè w gade l nan bò l, ou wè de bò bouda l ap pase tèp, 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 tèp. Ou renmen bouda l, ou renmen fòm li, ou renmen bote l, ou konn ki dyab ki dèyè l? E alyans sa yo paran l te fè a. Ou wè jèn gason, bon ti gason, bèl ti bab, bèl ti figi. Ti gason pale byen, e frè. Se ki fè, li enpòtan jodi a tout jèn k ap marye, fò yo konn jeneyaloji patenè yo. Ay, pastè, m santi m ta preche levanjil la, m pa gen tan non. M pa gen tan m preche levanjil sa a la non. Gen moun ou renmen avè l, gen moun ou fiyanse avè l, w ap fè vi w ajenou. Ajenou. Gen moun nan menm, anvan w antre nan maryaj avè l, ou te sipoze ap pase des jours de jeûne nan montay. Sa k lage dèyè l yo, fò w al batay kont yo avan w al angaje w avè l. Alyans jenerasyonèl sa yo, yo sou vi tout moun ki fè pati de la famille haïtienne. Nou gon gran paran ki te konn jete dlo, gon bitasyon yon kote. Gon yon demwazèl maten an sèvitè, yon demon monte l la, yon lasirèn. Lasirèn nan di m li sot Benen. E se yon lejyon li te ye. Yon lejyon wi. Maten an la. Men bon, mwen te gen yon moun mwen di w wi. E 9 m te gen wi. Mwen te gen yon moun, yon grenn moun sa m ap di w la. M te gen 9 lòt moun wi. M pa bezwen di w kantite lejyon m te gen maten an la. Li di w l sot Benen. Sa timoun nan konnen nan lwa? Bon, sa l konn nan lasirèn? Mwen mande l sa l lasirèn nan l pa konnen. Se yon alyans ki fèt nan bitasyon an, nan demanbre l, granparan l, epi gon lakou demanbre. Epi lakou demanbre a, espri yo ap chache fanmi yo. Sitou lè yo rive nan fen dane. Epi men ou menm ki pa gen Bondye anndan w, depi l ap chache fanmi an, epi moun li jwenn nan. M deklare sou vi w apre aswè a, pa le fèt ke w te dakò vin la, mwen lonje men m sou asanble sa. Menm kan m pa ka touche w de manyè separe, men dan le surnaturel m ap antre nan fanmi chak moun ki la. Pa lotorite ke m gen sot nan Bondye, alelouya, amèn, amèn, amèn. Si gon alyans ki te fèt de manyè jenerasyonèl, ki lye ak povrete, ki lye ak yon kondisyon mizerab ki soti nan granparan w, M pase men m sou vi chak moun ki la. Mwen rache, mwen brize. Pa lotorite ke m genyen, met avèk frè Lele, met avèk premye pastè, dezyèm pastè legliz la. M pase men m sou vi w, mwen deklare, m brize sou vi w. Se pou di w resevwa l, met avèk òm de Dye ki la yo, avèk pastè Inosan kòm òm de Dye, m pase sou vi w. Mwen di o non de Jezi, m antre nan vi chak moun ki la. Amèn, m sezi alyans lan. Alyans ki te fèt sou vi w la, ou menm menm. Alyans jenerasyonèl la, m sezi l, m chire l. M pral fè yon bagay ki senbolik. Al gen yon fèy papye pou mwen. M pral chire yon alyans senbolikman. Al gen yon fèy papye pou mwen. Ban m yon fèy papye. A, gade konsa. Mwen te moun entèlijan. Ban m yon fèy papye senp ki pa ekri. Bagay yo sou-natirèl. Vin gen yon mikwo mwen, pastè. Les choses sont surnaturelles. Mwen konsidere papye sa kòm alyans ki fèt. Kote alyans lan te ekri a. M konsidere papye sa se alyans chak moun ki la. Glwa, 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 glwa. Glwa, glwa, glwa. Glwa, glwa. Amèn, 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 amèn. M konsidere papye sa kòm alyans ki fèt sou vi chak moun ki la lòm de Dye. M pral chire alyans sa. Non nou ekri nan papye sa la. Chak non ki ekri nan papye a gon alyans ki fèt ak granparan nou. Pa otorite Bondye ban mwen, mele ak mezi dotorite ki nan vi w kòm pastè, ak otorite ki nan vi Lele, otorite ki nan vi pastè legliz yo, otorite dyakonès nou ki la a, mwen deklare, dans le tout puissant nom de Jésus-Christ, tout alyans ki te fèt sou vi w ki la a, m brize, m chire alyans lan. M chire alyans ki fèt sou vi w la. Dans le surnaturel, m chire. M chire alyans ki fèt sou vi w la. M chire povrete a. M chire maladi a. M chire kondisyon mizè a. M chire. M chire. M chire sou vi w. Glwa. Chita. Èske w ap di m chire alyans la? Jete l. Jete l nan fòs pèdi. Pandan w ap jete l, di le sang de Jésus. Alyans ou a chire. Si w kwè l fèt, aplodi Jezi pou sa. Glwa. Mèsi. Sa se alyans jenerasyonèl. Gen alyans toujou m pral antre ladan. Sa se alyans jenerasyonèl. Dezyèm alyans ke m te pale se te alyans kisa? Ann ale non. Alyans envolontè. M te di premye alyans envolontè la, se alyans pa la présentation au temple du catholicisme. Tande sa. Gen alyans ki fèt sou vi w, li fèt pa transitivite. Jan m te di w talè a, alyans jenerasyonèl la, se paran w ki transmèt ou l. Sa chire. Si w kwè l la toujou se ou, men m di w l chire. Nan dòmi w ap wè l. Nan kò fizik ou w ap wè l. Nan ekonomi w pral wè l. Nan maryaj w ap wè l. Nan sante w pral wè l. Nan pwojè w yo, w ap wè alyans lan chire. Alyans ki li menm, m te di envolontè, ki gen rapò avèk la présentation au temple dans le catholicisme. Bon, m eksplike w yon bagay. C'est quoi la présentation au temple? Pourquoi qu'on présente un enfant au temple? Lorsqu'on présente un enfant au temple, on consacre l'enfant à Dieu. E sa fè le vrè mo se pa prezantasyon, se konsekrasyon a Dye. Ah, pastè ou menm ki fè teyoloji wap konprann, ou dakò avèm? Le vrè tèm, le vrè, la vrè ekspresyon se pa prezantasyon o tanp li ye. Se konsekrasyon a Dye. Lè manman timoun nan mennen timoun nan nan tanp lan, li vin konsakre timoun nan ak Dye lap sèvi a, ak Dye tanp lan. E dèke timoun nan konsakre ak Bondye, timoun nan fè yon alyans ak Dye. E lòske timoun nan konsakre ak Dye, sèt konsekrasyon li dire jiska egzistans timoun nan. Li gen rapò a destine l. Ban m repran pou ou ankò. Gen koze wi. La consécration au temple. Ou konsakre yon timoun o tanp, poukisa? Ou konsakre l, lè yo di konsekrasyon o tanp, se pa o tanp vre, se konsekrasyon a Dye. Ok? Mentnan, m ap sèvi Bondye, m se kretyen, pitit mwen fèt, m mennen timoun nan legliz la, m konsakre timoun nan. E lè m konsakre timoun nan a Dye, e di m di timoun sa pa pou mwen ankò. Se timoun Bondye li ye. Sa vle di sa Bondye vle. Alò, sa Bondye vle, e depi timoun nan konsakre, tout konsekrasyon gon alyans ladan l. Èske w dakò? Èske w dakò? Depi dès qu'il y a consécration, il y a alliance entre le consacré et le sacré. Ah. Byen pale la. Dès qu'il y a consécration, il y a alliance entre le consacré ou la consacrée et le sacré. Vous êtes d'accord? Donk, m vin konsakre timoun nan isi a. Kisa n ap sèvi kòm Dye isi a? N ap sèvi le Dye créa. Nou konsakre timoun nan ak Dye nou an. Epi, alyans nan fèt ant timoun nan e Dye a. M kanpe la. Ou fini la? Nan legliz katolik. Chak legliz katolik li gen yon non. Gen legliz Sen Pyè. Si legliz la se legliz Sen Pyè, kòman Dye a ye? Ki Dye li ye? Ann al non souple. Ann ann wè limyè ansanm. Sèvitè sèvitè a kòmanse ap ri. Si legliz la se legliz Sen Pyè li ye pa sa? Kòman Dye legliz la rele? E gon bagay petèt anpil nan nou pa t konnen, chak sen nan legliz katolik, li gon senbòl dan le vodou. Chak sen ou wè nan legliz katolik, lè w antre anndan peristil, w ap wè imaj la anndan peristil. Seyè, ke twòn nan desann aswè. Glwa, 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 glwa. Je reprends la phrase. Se petèt une récapitulation. Tande, tande. Hey, pati sa frajil anpil, lele. Pati sa frajil anpil. M te di talè a ankò m ap repran menm bagay la. Yon timoun fèt lele, ou vin mennen l otan. Ou vin konsakre timoun yan ak Dye w ap sèvi nan tanp la. Toute consécration a une alliance entre le consacré ou la consacrée et le sacré. Ou vin konsakre timoun nan ak divinite a w ap sèvi a. Lè w konsakre yon bagay, el di w di bagay la pa pou ou ankò. Ou konsakre sa pou Bondye, ou pa gen dwa sou li ankò. Ou pa gen dwa sou gode a ankò paske w konsakre gode a ak Bondye. Se gode Bondye li ye. Li fè sa l vle avè l. Li jete l, li kraze l, zafè l paske se gode l li ye. E dè ki y a konsekrasyon, y a alyans. Sa dwe antre nan kràn tèt nou. Men tande. Ou mennen yon timoun nan legliz Mon Karmèl. W al prezante l o tanp. Legliz la rele ki le kòman legliz la rele? Kòman divinite a rele? Lè timoun sa a vin konsakre o tanp isi, a kiyès ou konsakre l? A kiyès? A kiyès ou fin konsakre l? Ou konsakre l a Mon? Kounye a, menm on kamèl li menm, se yon manman vèmin li ye. Lè w gade, tande byen sa m ap di a la. Tout legliz katolik, yo kwafe pa le dòg maryal. Sa sa vle di le dòg maryal? L'adoration à Marie li prime nan tout legliz katolik. Pa gon anyen k ap fèt nan legliz katolik pou l pa kòmanse ak je vous salue e tèmine ak je vous salue. E Mari ke y ap di a, senbòl la, li se Èzili. Lè w ap gade nan legliz katolik, souple, w ap gade gon fanm k a yon kouwòn nan tèt li, epi l gon timoun sou bra l. Imaj sa a, w ap jwenn li anndan peristil. E sa ki fè, lè legliz katolik ap fè yon fèt patwonal, w ap wè gangan vin devan peris, devan legliz la, pa gen anyen pwoblèm nan sa, se yon sèl yo ye. W ap wè masisi, madivin, lesbyèn, tout nèt, manbo. Ki bò yo vini mennen anndan malpwòpte a? Paske se yon pasyon malpwòpte ke li ye. Swiv levanjil la wi. Ebyen moun ki gen afè dyab nan men l pa ka denonse dyab, sa pa egziste. Lè w gen afè moun, lè w dwe moun, ou pa pale moun, ou pa pale dwe moun. Tout nèg wè k pè pale kont demon, se paske l gen dwe, li dwe demon. Li gen afè l nan men l. Fò je w ta chèch pou dwe moun pou gade l nan je. Lele e ou k mennen m la wi. Lele e ou k mennen m wi Lele. Wap vire do. Sonje yo te di son avyon pou prete m pwen. Mentenan. Nan legliz katolik sa a, timoun nan prezante o tanp. Timoun sa a yo prezante o tanp lan, yo konsakre l ak divinite a. W ap wè ke pè a pran dlo, li vide sou tèt timoun nan. Se l'eau de la consécration. Timoun nan konsakre ak divinite sa a. Ou pral wè, sen sa a, Tout sa l gen kòm karaktè, l ap enpremye timoun nan. Tout malediksyon k lye ak demon an, li pral swiv timoun sa a. Vi ke w konsakre ak demon an, konsekrasyon sa a li ale nan avni w, nan destine w. Alyans sa w fè ak demon sa a, alyans brize pa alyans. Alyans brize pa alyans. Alyans ranplase alyans. E sa ki fè aswè a, m pral dekonsakre w. Ak otorite m gen nan Jezi. Depi w dakò, yo te vide dlo beni sou tèt ou, m pral vide yon lòt dlo sou tèt ou. Gon alyans ki fèt, ou pa konnen sa. Ki timoun ou wè lavil prale, ti jèn fi? Ki timoun ki gen 14 an ki te pase plis ke 2 nèg wi? E vle l ta vle, li pa pèlen l pèlen. Se demon yo te konsakre l avè l la. Ayayay. Epi imaj demon an l ap swiv timoun nan. Ou pa konnen si timoun nan, ou pa konn sa. Ou pa wè, ou fin konsakre timoun nan konfime, yo fè kominyon, se vre, l ap woule chaplè, se vre manman. Epi manman Mari, manman vèmin nan, manman Èzili tantò, timoun nan yo fè kominyon, yo kominye l avè l. Wè kominyon an gon alyans. Epi yo, non sèlman yo fè kominyon, yo konfime. Yo gaspiye timoun nan. E gade w gade w wè timoun nan ap pèlen nan men w. Ou wè l ap vèmin. E pa li, e pa bon l pa bon. Gade pou gade, ou konn ou gen timoun lakay ou, li gentan granmoun pase w. Sa m ap di w lan, se vre wi. Ayayay, sa w pa konnen nan sèks timoun nan konnen l. E pa fòt li, li gon demon. Demon ki te batize l la, demon yo ki te prezante, yo te fè kon, yo te konsakre l avè l la, demon an li chita sou destine l. Ou wè reyalite ou pa t konnen? Ou te konsakre ak demon ou pa t konn si w konsakre paske w te prezante otan. Ou vin legliz se vre, èske w, jodi a gon bann pastè, mwen pa mande, lè nou pa fè kilt ak pèp la, nou pa konn anyen de vi l, nan li vini nou priye pou li, de twa jou nou gentan mete l sou pwogram, eh dyab nan fè! Moun nan sa tout vye demon nan lemond, tout vye demon nan tèt li, nou pa chase yo nan tèt li, nou pa fè kilt moun libere l, epi nou gentan mete l sou pwogram. E fransè l ka pale l pa gen gras tande e fransè l ka pale l poko libere. Aswè a m pral fè yon apèl. Se premye alyans m ap brize aswè a m ap kite lòt yo. Yo te ban m 30 minit. A 10 yo te ban m 30 minit lan. Li fè 32. Li te 7. Lè yo te ban m 30 lan, li te 10. Li 32. A li 30 bon bon. Mwen 8. M ap fè yon apèl aswè a. Tout moun ki te prezante nan legliz katolik, avanse kanpe la. M pral debatize w. M pral dekonsakre w. Ou wè sa w pa t konnen? Ou wè bagay ou pa t konnen? Ah! Sèvitè wè yon reyalite? Silans silvouplè. E pa yon pa yon pran non, mwen pran komen. An avans. Swiv mwen, swiv mwen. Hey! Silence silvouplè. Tande, tande, pa pran ale jiska pantalon. Kameraman nan, kameraman nan soti nan mitan. Antre nan mitan foul la. Antre nan mitan foul la. Antre tout moun ki la, antre la. Pran ti dlo mwen vide nan pla men. M pral dekonsak, m pral dekonsakre. Sèvitè, bagay yo senbolik. Ou dakò lòm de Dye? Yo senbolik. Ah, yo espirityèl senbolik. Yo te pran dlo vide sou tèt yo, yo rele dlo a lo beni. E pa dlo yo te vide sou tèt timoun nan? Ebyen mwen menm m pral konsakre lòm de Dye, vin vin kenbe sa. Dlo a, dlo a, vin kenbe la. Pastè kenbe l avè m. Konsakre l. Fè yon deklarasyon sou dlo a. Dlo a. Toutoutoutou. Amen, amen, amen. M pral. pral dekonsakre w. M pral chanje direksyon avni w. M pral bay avni w lòt direksyon aswè a. Alyans te siyen fann dlo sa yo transfòme l. Espirityèl. Libere. Amen, amen, amen. Alelouya. Nou transfòme. Glo, glo, glo. Glo, glo. Lòt dimansyon. Dlo sa fè lòt travay nan lòt dimansyon. O non de Jezi, ke l brize tout alyans ki te fèt, Senyè. Dezòmè, Yes. Se san Jezi. Yes. Ki pral libere, ki pral deminote, ki pral kraze tout alyans ki te fèt deja. Amen, O non de Jezi. O non de Jezi. Ki pral brize alyans, ranplase pa lòt alyans tou nèf. O non de Jezi. O non de Jezi. Amen. Nou te vide lo benit sou tèt ou. Sa yo rele lo benit lan e lo de konsekrasyon. E pa lo benit li ye. Yo te konsakre w ak djab. Seyè m leve men m anlè. Pastè m rele pastè Lucien Méjean. M fè apèl avèk pastè Lucien Méjean. Yes. Nan yon linye jis. Nan yon linye ministeryèl. M fè apèl avèk onksyon pwofetik ki nan asanble kote m mache. Pastè Marc Jean Paul nan Tigwav, ki se gran granpè espirityèl mwen. M fè apèl avèk onksyon ki nan vil la. M fè apèl avèk onksyon ki nan vi Papi Jean Robert. Nan ki nan vil la. M fè apèl avèk onksyon ki nan vi pastè Amel Lafleur. Yes. Jeneral ki nan tan an. Yes. M fè apèl avèk onksyon ki nan vi Lele frè Leslie a. Yes. Onksyon ki nan vi pastè Innocent. Pastè legliz la, dyakonès la. M fè apèl avèk onksyon k ap pwofetize, k ap opere nan tan an, pou m al dekonsakre moun sa yo. Mete men dlo nan men. M pral voye dlo a. Kote k pa mouye m pral travèse. Bese tèt ou, m ap voye dlo a. An siy de dekonsakre, m ap dekonsakre w. M ap voye l chak kote. Ke l tonbe sou ou. Tout kote l pa tonbe, amen, alelouya. Mwen dekonsakre w dan le non de Jezi. Glwa, glwa. Lo beni ke w te vide sou tèt ou a. Oh, amen, amen, amen. M dekonsakre w o non de Jezi. Ann avanse, silvouplè. Silvouplè, silvouplè. Glwa, glwa, glwa. À toi, ô Éternel, gloire. À toi, ô Éternel, la magnificence. Toi qui règnes dans les cieux sur la terre. À l'instant même, au nom de Jésus. Au nom de Jésus. À l'instant même, au nom de Jésus. Sois là, au nom de Jésus, par ton Saint-Esprit, pour opérer, Seigneur, pour briser toute alliance ki pa t fèt avè w, Seigneur, viv ansanm. Ke tout moun jwenn libète o non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Ke tout chenn ki te mare brize. Tout moun jwenn libète atravè Non de Jezi. M dekonsakre. O non de Jezi. M dekonsakre o non de Jezi. O non de Jezi. Gloire, honneur, la magnificence. Amen, amen. On est le Dieu d'éternité en éternité. On est le Dieu d'hier, aujourd'hui, éternellement. Ka chanje tan yo, chanje sikonstans yo. Amen, amen, amen. Chanje tan yo, chanje sikonstans yo. E sa fè w pran rezolisyon pou chanje alyans la. O non de Jezi. Ou pran rezolisyon pou alyans la chanje. Pou alyans la transfòme. Avèk san Jezi. Amen. O non de Jezi. Ann aplodi prezans Bondye pami nou. Ann aplodi Jezi. Yes. Li pa jwenn dlo. Sa m fè a la li senbolik, men l al chita. Men kounye a m konnen ki dyab ki ka mare w. Tout malediksyon ki te lye ak konsekrasyon an tanp sa, m retire l sou lavi w. Dezòmè, anba otorite frè Lesly, anba otorite pastè legliz yo, anba otorite pastè Inosan, anba otorite chak òm de Dye ki la, dezòmè, m dekonsakre w. Vini non, vini non, pa di. Si w a gentan demen, se pa pou ou, piga ou konte sou li. Vini non, vini non, pa di demen, piga ou. M chante kantik sa a menm premye stwòf la pou m fè apèl a la konvèsyon. Si gon moun ki la, ou te zanmi legliz. Ou potko legliz. M fè apèl avè w. Vini m priye pou ou pou konvèti pou aksepte Jezi. Si gon moun ki la tou ki te legliz, ou santi lavi w te ale lwen Bondye. Malgre w legliz, men w te lwen Bondye, vini, mwen menm, m ap fè priyè de restorasyon sou nanm ou. Si gon moun ki la ankò, m di ou te zanmi bon bèje, men ou potko yon manm bon bèje. Amèn. Amèn. Gon moun k avanse. Ann aplodi Jezi. Gon moun k avanse. Amèn, amèn, amèn. Nou pral lapriyè pou li. Amèn, amèn. Nou pral achte nanm li pou Jezi. Si gon moun ki la ankò, m di, ki te zanmi legliz, sa fè 2. Ki potko legliz men ki te zanmi legliz. Ou te zanmi tanp lan, ou te zanmi. Men gen moun tou ki te legliz wi, malgre ou te batize, ou t ap pran lasèn, men ou te lwen Bondye. Ou vle restore, vini, vini. Pastè Inosan, pastè, pastè vini, Lele. M pral ba nou mikwo a mesye, nou pral fè sa. Avanse, ou te zanmi legliz. Vini non, vini non. Pa di, nou gen moun k ap avanse toujou. Ou te zanmi legliz, ou potko konvèti. Ou vle konvèti, ou vle restore, avanse. Pastè Inosan, mwen fè swivi a. L'homme de Dieu. Lele. Mwen kite li la. Se gen lòt moun toujou ki vle pwofite okazyon sa? N ap priye pou yo. Konsidere l kòm yon okazyon espesyal, yon moman espesyal. Donk, tout moman espesyal, se pa moman de pèdi. Se pa moman de rate. Pwofite le tan, car les jours sont mauvais. Pwofite minit ke w wè la yo. Pwofite minit ke w wè la yo. Se enpòtan. Minit ke w jwenn la yo, se pou ou, pwofite yo. Alelouya. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ki objektif ou la? Ki objektif? Se ki objektif la? Konvèsyon oubyen jis pou la restorasyon? Se ki objektif? Èske se pou la konvèsyon oubyen èske se pou konvèsyon? Kisa? Èske ou konvèti deja? Sou la restorasyon? Ok, ok. Donk, donk, nou prale devan le trône de Dieu. Donk, objektif ki fè w deplase kote w te chita, ou konnen l, e Lespri de Dye konnen l an menm tan. Donk, nou, etanke otorite Bondye, nou pral devan twòn nan. E nou pral devan twòn nan, men nou konnen lesansyèl, se Dye ki pral fè. Donk, nou prale ansanm avèk sèvitè nou. E aprè kwa, nou va pase nan faz kote ke nou va bay non nou avèk sila ki ap fè anrejistreman. Kòm Moïse éleva le serpent dans le désert, il faut de même que le Fils de l'homme soit élevé, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Notre Dieu créateur, Alpha, l'Oméga, le commencement et la fin, ou menm ki se Bondye ki pa gen limit, ou menm ki se Bondye ki pa limite, ki pa mezire, nan lè sa, Seyè, nan minit sa, O non de Jezi. Men pitit fi w yo, Seyè, ki apwoche devan twòn nan, Seyè Dye. Rezon an ou konnen l deja, Seyè, piske ou se yon Dye ki sonde kè, ki sonde zo, ki sonde mwèl, ki pa limite nan anyen, Seyè, nan konnen w travèse yo. Nan lè sa, Seyè Dye, rezon ki fè yo kanpe la, Seyè, ou konnen deja. Seyè, de la sou lobjektif de la restorasyon, Seyè. Se ki lavi yo lwen w, Seyè. Se ki lavi yo demisyone vizavi avèk detèminasyon yo te genyen, vizavi avèk anbisyon yo te genyen pou yo te sèvi w, Seyè Dye. Vizavi avèk jan yo te pran pozisyon pou sèvi w, Seyè. Men piske se yon batay, se yon konba yo ye, Seyè, yo te fayi nan wout la, Seyè, yo te bwate nan wout la, e aswè a, Seyè Dye, yo pa vle rate okazyon sa a, Seyè, aprè yo fin tande pawòl ou, Seyè Dye, yo vle apwoche vè twòn nan, Senyè, yon mannyè pou kapab aktive lavi yo ankò, Senyè, swivan lòd Lespri de Dye. N ap mande w tanpri, Pè, aktive non yo nan kaye a, nan kaye enskripsyon syèl la, Senyè. Refikse je w sou lavi yo, Senyè, e fè lesansyèl pou lavi yo, Senyè Dye. Yo va sèvi w avèk konviksyon. Yo va sèvi w avèk senserite. Yo va sèvi w avèk seryezite. Yo va sèvi w, Senyè Dye, avèk fòs yo, lespri yo, Senyè. E dezòmè a fè rekonèt, Senyè, yo pa ka kontinye fè wout sa san ou. N ap mande w tanpri, Senyè, etenn prezans ou nan lavi yo, Senyè, e pran dè rezolisyon nesesè pou brize tout obstak ki te sou wout yo, ki te bare yo, ki fè kèlkefwa ta avanse, men vizavi ak baryè ki anfas yo pa t kapab. Men aswè a, ke baryè a brize, Senyè, ke alyans lan brize. Souvan ènmi an te plase devan fas yo, n ap mande w liberasyon sou lavi yo, n ap mande w libète pou nanm yo, Senyè. Nanm yo nan kaptivite, n ap mande w libète, Senyè. Ba yo libète e rachte yo aswè a ankò e pwomèt yo lavi e ba yo asirans lavi etènèl, Senyè Dye. Nou sèten notre Dieu fidèle. Ou pral fè odela de nou sa nou menm nou mande w, Senyè, pou lavi yo, Senyè, paske w konnen yo mye ke nou menm, Senyè. N ap mande w tanpri, Pè, mete lavi yo an sekirite e mete san prezans ou sou lavi yo, Senyè, e aske chak kote yo va pase, lè ènmi an va wè yo, li va toujou wè yon flam de fe. Seyè Dye, li p ap ka atenn yo, e li p ap menm ka gen je pou l gade yo, paske Lespri w va briye sou lavi yo, Seyè. Nou reklame libète sou lavi yo. Nou reklame libète sou lavi yo. Nou reklame libète sou lavi yo. O non de Jezi, ke san Jezi restore nou. Ke san Jezi lave nou. Ke san Jezi rann lavi nou lib. Non sèlman pou moman sa, men o syèk, o syèk, o syèk dè syèk. Amèn. O non de Jezi. O non de Jezi. Kote nou ka fè enskripsyon nou an? Michel. Gloire à Dieu. Leve men w di mèsi Senyè. Mèsi pou gras ou Senyè. Mèsi pou favè w Senyè. Gad moun ki bò kote w la di ey. Beni m ap beni. Ah, fè sa avèk yon otorite di ey. Konn sa k pase? Mwen sou twazyèm operasyon. Èske w konprann sa w di a? Regade l ankò, di, Ey! Gade m! Mwen sou twazyèm operasyon. Ayayay! lamen. Bay Bondye w lamen, bay Bondye w lamen. Bay Bondye w lamen, bay Bondye w lamen. Alelouya. Opere nan le sinatirèl. Amèn. Konbyen moun ki santi yo anrichi la? A wi, a wi. E sa k fè n kontan, se paske nou danse, nou ri, nou pran konsyans. Nou pral gon mòd, gon lòt mòd de vi. E n pa pran kout wòch, nou pa pran lamen moute, nou pa pran kout boutèy, nou pa pran kout pik. Bay Bondye lamen pou sa. Bondye merite sa. Alelouya. Amèn, amèn. Alelouya. Nou panse n ap tounen ton tè, on va kanpe, kanpe, pou nou konkli avèk sware a. Pandan ke pastè Innocent ap pwoklame les mots de bénédiction pou nou, à la gloire de Dieu. Pastè Innocent. Gloire à Jésus. Jis leve men w pou resevwa les propos de bénédiction. Leve men w. Pa bouje. Fè silans. Pa bouje pou resevwa les propos de bénédiction. Gloire à Jésus. Mwen deklare dans le puissant nom de Jésus ke chak moun ki te jwenn gras aswè a pou te penetre espas sa. Pandan yo ap sòti la, mwen deklare ke lavi yo transfòme. Mwen deklare pandan n ap rantre lakay nou, ke tout espri ki pa gen karaktè a glorifye le nom de Jésus pa ka kanpe devan nou. Mwen deklare dans le puissant nom de Jésus ke prezans nou fè dega tout kote nou pase nan lavi nou. Mwen deklare dans le puissant nom de Jésus, se pou nou.